Oh, sa gen la resan. Resan. Patnè m, nou poze. Menm, menm. Ou konnen n ap fè efò, men. Pase mwen gwo nèg la souvan. May n ap mete, may n ap mete, men. Ok, men m gen pawòl pou ou, men sa k pase? Ap byen remèt an dola, pase m gen lontan m ba ou, men. Menm gon moun k ap vin kote m la, ou konn sa m di w la, m ap ret tann li. Ah, men ok, men n ap gentan pale. M ba yo jan yo ye, men. Ah, monchè. M ba l, m ba l, monchè, fò pou w bay tou, men. Oh, misye gen rasin nan la, men. Monchè, bon. Pa kochon, wi. Konn ou menm, depi gran ravin ou renmen gwo kou. Eh, men pa gen pwoblèm, non, patnè, respè, respè. N ap pale, patnè pa m. Ok, ok. Aprè ti gwòg mwen la, papa. Tande. Oh. Bonswa cheri, sa k ap fèt, manmi? Manmi! Kòman w ye la menm? M pa pi mal non cheri, e ou menm? Kòman w ye menm papi cheri? Nèg la, nou la, nou la, ou konnen n ap fè efò. E ou menm, sa w regle? M pa regle anyen non, e kote m vin la, m gon pwoblèm la. Ou gon pwoblèm? Wi. Ou te di m w ap pase kote m, tout bagay ap fèt wi. Pa gen pwoblèm cheri, bon e madanm ou m ye cheri, sa w ap di la? Ooh, gade mesye, ou fè m alèz wi. Oh, mari m ou ye cheri. Sa w vle, sa w vle menm, sa w vle, pale avè m. 1000 dola ameriken m bezwen, manman m gon pwoblèm Ayiti la cheri. 1000 dola ameriken? Wi. Bon, pa gen pwoblèm. Kòm se pa m ou ye, m ap reziye m avè w, tande. Dakò cheri, dakò bebe, m ap tann ou. Gad gwosè lestomak mari m mesye. Kenbe sa nan men. Ok cheri. Mwen la wi cheri. Ou konn bagay yo, ou konn bagay yo. E sèl ou menm m konnen ki te ka debloke m la wi cheri. Ou konnen pou mwen ye, ou konn sa byen, m pa gen pwoblèm avè w. Èske w konprann? E sèl ou menm cheri m konnen ki te ka debloke m la. Ay, lè tout bagay pral fèt mesye m pap dòmi non. A pa gen pwoblèm cheri. E mwen pou dou jan madanm ou cheri. Jan m ap sa. Cheri nou pral kraze kay la baby. Oh! Gade. Ah! Mwen toujou santi m alèz la. Ah cheri, nou pral byen. Ey cheri m pa konprann. Ou kite m lakay epi ou vin chita la ak fanm ou. Cheri ou gen madanm? Sa wap konn sak pase mari m li ye cheri. Oh mwen menm menm. Kote m konn ou? Ou wè je sa ou rekonèt mwen? Ey se pa pou di nan kay map viv avèl wi. Petèt mwen menm avèm wap viv nan kay la wi. Wi. Bon ki fè Moun fou gade limena fou tout jan. Mari m li ye. Cheri pale avèm si se madanm ou. E pa vre mwen menm menm. Ou fè erè. E pa mwen menm ou genlè pase yon lòt nèg ou gen e pa mwen menm. Mari m li ye. Cheri an men jan bagay la ye la m pap ka rete non. M pap ka rete paske ou gen madanm. Sa vle di sa vle di ou ale. M ale m pap ka rete cheri. Non ou ale. Wi wi m pap ka rete. Ay lò vin chita. M pap ka rete. Ah, sa vle di konsa bagay yo fèt la, sa vle di ou menm ou vin di m gen m se mari w epi ou menm ou ale. Sa ye pou mwen pa mari w ye. E ou menm sa w fout fè la? Ou pa fout wè sa k rive la? Ou fout fè m vin fon travay pou ou epi ou bay kòb la, kisa w ap peye? E vre m pa vin mouri pou okenn kaka la mwen menm. E vre e konsa w fè bagay yo? M pa vin mouri pou okenn rans la mwen menm. E vre?